Èske nou kapab pran legliz kòm yon lye de gerizon sèlman? Sa se sa m vin pale avèk ou nan videyo sa. Gen anpil moun, nenpòt maladi ke yo genyen an, yo pa vle al lopital paske yo kwè nan Bondye. E pa bliye, Bondye se li ki mete doktè yo. Ebyen pou rezon sa nou poze kesyon sa, èske nou kapab pran legliz kòm yon lye de gerizon sèlman? Sa vle di nou bliye lopital yo, nou nenpòt bagay nou genyen an, nou prale fè yon jèn, nou prale fè yon 3 jèn d'Estè, jan nou toujou di, nou pral sou montay, nou prale plonje, nou prale nan vèy de nwi pou nou jwenn gerizon nou. Èske se konsa l ta sipoze ye? Nòmalman, gen maladi ke yon moun genyen, 100% se lapriyè. Men gen maladi tou yon moun genyen, non sèlman l ap priye, ebyen li sipoze al lopital tou. Poukisa m di non sèlman l ap priye? Paske menm si moun nan pa ta genyen yon maladi e kote ke se lòm k ap fè l ankò, yon maladi kote se yon ènmi ki atake l de manyè mistik, ok, si l ta gen yon maladi natirèl, paske Bondye li geri tout maladi, ni maladi natirèl, ni maladi sinatirèl. A di pou rezon sa a, mwen di w konsa ke li enpòtan, menm si se ta maladi natirèl ke moun nan li genyen, m ap priye e mwen pral lopital. Nou remake sa nan kominote ayisyèn nan, anpil moun chwazi pa al lopital paske yo kwè nan Bondye, y ap geri yo sèlman ak lapriyè. M pa janm di lapriyè a pa enpòtan, m pa janm di pou pa priye pou gerizon ou tou. Pou ki rezon? Paske Bondye konn geri tout maladi. Men, èske lapriyè sèlman kapab ede nou? Nan yon pati m ap di wi, lapriyè sèlman ka ede w jwenn gerizon an, si e sèlman si se Bondye k mande pou sa. Nan yon lòt fason m ap di tou, non, lapriyè sèlman p ap ka ede a gerizon an. Imajine w ke ou genyen yon maladi e Bondye pale avèk ou, li di w rete nan lapriyè. Ankò, li voye de sèvitè, sèvant, fè w konnen ke maladi w la, se lapriyè k ap bay solisyon an. E ou menm, sa w gen pou w fè? Ou sipoze rete nan lapriyè pou jwenn gerizon. Sa vle di la a, a 100%, menm si w ta chwazi kite, ou ta chwazi ale lopital, ou p ap jwenn solisyon paske se Bondye menm ki mande pou fè tèl bagay, pou rete nan lapriyè. Men, nou menm le pli souvan, nou konn, lè nou gen maladi natirèl yo, n al lopital. E lè n al lopital, yo evalye nou, yo ba nou medikaman pou sa nou genyen, aprè sa nou djanm. E sa k fè, Bondye li rekonèt doktè yo. Men Bondye se yon doktè pa ekselans. Men li rekonèt tout doktè yo. Sa vle di, entèlijans Bondye bay avèk lòm, se pou l kapab ed, nou kapab jwenn èd nan kèk bagay. Nou pa bezwen al kot Bondye pou sa. Ou pa bezwen al priye Bondye èske ou mèt al lopital. Bondye deja mete lopital. Ou pa bezwen priye Bondye èske ou mèt pran medikaman. Medikaman yo la, yo bon pou maladi. Se poutèt rezon sa a ou sipoze pran medikaman yo. Ebyen, nan yon ka kote ke mistikman palan, medikaman p ap itil anyen pou ou, ou sipoze rete sou jèn ou. Men kòman ou ka abòne avèk nou tout fwa ke ou pa ta konnen. Sa w ap fè, imedyatman ou klike sou link nou voye ba ou a, w ap wè li parèt konsa. Premyèman sa w ap fè, si w bezwen abòne avèk nou, w ap premyèman play videyo a. W ap kite videyo a mache. Pandan videyo a ap mache konsa, ou kite videyo a mache rive jiska 4, 5 minit, si l anpil, ok. Ann kanpe l. Ou kite videyo a mache jiska 4 a 5 minit. Apre ou fin kite li mache jiska 4 a 5 minit la, kounye a sa w pral fè, ou prale kote espas blan ki make subscribe la, ok. An anglè l ap make subscribe, men la a li make suscribirse an espanyòl. Ok, sa a, ou annik klike sou li. Espas blan an, ou klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, sa k pase? Kounye a li pa la ankò. Kounye a la, menm kote sa ou wè li pa gen yon ti klòch. Kote ou wè ti klòch la parèt la, sa w fè, ou klike nan ti espas la pou w ka mete l sou, pou w ka retire l sou pèsonalize. Ou pral retire l sou pèsonalize sa a la, ou pral mete kote make todas la. Wè li, personalizadas. W ap retire l. Ou p ap mande manyen non, w ap sèlman klike sou todas. Wè li, lè w klike sou todas, kounye a la, klòch la chanje. Li vin blan, epi w ap gade li gen de ti zòrèy ki fèt ladan l. La a, ou gentan abòne avèk chanèl la. Se konsa w ka abòne. Kòman w like? W ap gade gen yon pous ki bay anlè, gen yon pous ki bay anba. Sa w ap gade gen 3 devan. Se 3 moun sèlman ki like li, malerezman, se 3 moun sèlman ki like sa. Si w bezwen like li, sa w fè, ou annik klike sou li, li parèt tou de blan. La ou gentan like. Kòman pou w pataje videyo yo? Kote w wè make ti, kote w wè ti flèch sa ye la, enben ou annik klike sou li, baw. Lè w klike sou li, men espas ou, WhatsApp moute, Facebook moute, kote w vle pataje l la, ou pataje l. Ou annik klike sou WhatsApp, l ap voye w nan WhatsApp, ou al pataje l bay tout moun nan WhatsApp. Ok? Si w vle tou, ou ka annik kopye kote make copiar vínculo, ou kopye l, epi ou pataje l, ou fè tankou ou al pega l nan tout gwoup yo, nan tout kontak ke w vle pega l la, ou pega l bay, ou pega l tankou lè w t ap ekri yon mesaj, ou pega l, epi l al jwenn moun nan san pwoblèm. E pou fè kòmantè, nou konnen trè byen, ou ale kote make comentario, ou wè li make 2, e 2 moun sèlman fè kòmantè. Ou klike sou li, epi men espas anba a, kote di agregar comentario, ou klike sou li, epi ou ekri sa w ap ekri a, epi nan flèch sa a la, ou voye l ale. Se konsa sa ye. Nou kwè nou konprann, kounye a, pa gen eskiz. Tchaw tchaw, n ap wè nan lòt videyo.